Byenvini sou Koze an Sante. Nou pa di pika pou yo non, n ap pale de pika. Kisa pika a ye? Nou pral wè sa. Pika a se yon twoub alimantè ou jwenn lakay timoun ki genyen ant 1 an pou rive 3 zan. Kisa k rive lè timoun nan gen pika a? Se yon timoun k ap manje yon bagay ki pa gen okenn valè nitritiv. L ap manje yon bagay tankou labou, lakrè, papye, tè. Timoun nan ap manje gòm, yon bagay timoun nan manje men ki pa gen okenn rapò avèk nitrisyon. Donk selon etid yo, sa k rive se paske timoun nan gen yon defisit swa an fè oubyen an zen. E anplis tou, lakay timoun ki neglije yo, ki gen yon enkapasite entèlektyèl, epi lakay timoun tou gen pwoblèm swa ki soufri sa yo rele skizofreni. Pou dyagnostike l, se selon sa timoun nan prezante, konpòteman timoun nan li afiche. Kijan w ka trete pika a? Pika a pou trete l, ou bezwen bay timoun nan sa yo rele sipleman fè avèk zen. Paske yon timoun ki gen pika a, li kapab soufri tou sa yo rele anemi an. Donk lè yo fè tretman an byen, timoun nan l ap rekipere l nòmalman. Donk se vrèman e ap gen yon gran chanjman lakay timoun sa. Donk se enpòtan pou nou veye sou timoun yo pa rapò avèk sa y ap manje e konnen tou sa se kapab yon karans an fè ke li ye. Èske sa rive ou bò lakay ou pou wè yon timoun ki soufri pika k ap manje yon bagay ki pa gen okenn rapò avèk aliman, tankou riban elastik, l ap manje jwèt, l ap manje sèl, l ap manje tè, l ap manje lakrè, l ap manje penti? E timoun nan gen bagay l ap manje, ou pa menm wè kisa li gen ladan l kòm alimantasyon oubyen nitrisyon. Pa lakay moun ki pi aje yo, pa egzanp, lakay jèn timoun yo ak lakay granmoun tou, se yon bagay ki gen, ki manifeste menm jan. Gen de moun ou wè k ap manje sab, gen de moun tou ou wè k ap manje fè, gen moun k ap manje kòs pyebwa, gen moun tou ou wè k ap manje, k ap rale siman, k ap rale sann gazolin nan pou yo kapab konsome. E gen moun tou ki manje tout bagay ke ou pa menm wè ki gen okenn enpòtans pou kò li. Pafwa moun sa di w li anvi. Pafwa yo konn asosye l tou pafwa lè moun nan ansent gen de bagay ki manje ki dwòl. Men pa bliye tankou m te di l deja, se kapab yon karans swa an fè ou yon an zenk ke moun sa li bezwen pran de sipleman pou li kapab ranplase yo. Mèsi pou atansyon w ak ekout ou. Si w gen kesyon, pa ezite poze nou.